trè trè sanglan. Yo te di se esklav nou ye. Yo pral achte zam pot ba nou pou nou met latwoublay anndan 4 kwen peyi a pou yo ka pran peyi a. N ap di nèg yo, Ayiti rete yon peyi souvren. Se sèl la nou gen pou n abite. Nou pa ka al ret Sendomeng, nou pa ka al ret Pòtoriko, nou pa ka al ret Kanada, nou pa ka al Lafrans. Sa vle di nou se yon pwoblèm pou mond lan. N ap di nèg yo, kòm yo te mete bay militan yo zam nan geto yo, bay blondè yo zam, ni lapolis ap mouri, ni pèp la ap mouri, bandi a sapat yo ap mouri. Sa vle di w se milyonè yo k pral pran peyi a. N ap di nèg ame yo, kale je nou, kale je nou. Lè n fin detwi nasyon an, y ap pran elikoptè, yo met anlè, kèlkeswa ti nèg ki gen zam nan y ap detwi w. Ou p ap ka goumen a nasyon mond lan k dèyè a. Lè yo kite nou konsa, e pa paske nou yo konnen nou fò, yo konnen nou alèz. Yon sèl bagay n ap di blondè yo nan geto yo, manman nou se esklav, papa nou se esklav, nou pa ka kite nèg rich yo achte zam ba nou, n ap detwi lapolis, n ap detwi pèp la, n ap detwi peyi a mesye! Sendomeng p ap resevwa nou, Washington p ap resevwa nou. Yon sèl bagay n ap di nèg yo, dènye tan apokalips la pou nasyon an pou l ye, li pa ka pou li pa ka pou Puerto Rico, li pa ka pou Nova York, li pa ka pou Santo Domingo, li pa ka pou Lèzetazini. Yon sèl bagay nou bezwen, lapè nan tèt la, lapè nan pòch la, lapè nan vant lan, se li pou nèg leta yo mete an aplikasyon, paske yo konn sa. Si pa gen lekòl, si pa gen lekòl pwofesyonèl, si pa gen inivèsite pou lajenès kapab al aprann, sa nou wè la a, sa a poko anyen, timoun k ap vini ap pi frajil pase sa nou wè la. On sèl bagay n ap di mond lan, Lèzetazini, atansyon, sa w fè nou an, Oksidan, sa w fè Ayiti ap sibi a, trè byento, trè byento, ou wè dife kòmanse, se dife k kòmanse lakay ou. Atansyon, atansyon, malè avèti pa touye kokobe. On sèl bagay n ap di Kanada, Lafrans, tande m, si nou pa poze, dènye tan apokalips la. Paske se pa nou ki te siyen lwa masisi a. Se pa nou ki te siyen lwa madivin nan. Se Lèzetazini ki siyen l, li vin lage l nan kòlèt nou. E poutèt sa w wè kay moun ap boule, moun ap mouri, jèn gason pa ka fonksyone, lapolis ap mouri, chimè ap mouri. E sèl gran nèg yo k rete k poko ka mouri. Milat yo, milat yo k poko ka mouri. N ap di nèg yo! Papa nou se blak li ye, manman nou se nèg nwè. Lè nou detwi peyi a, ki kote nou prale? N ap di yo. Mwen Site Solèy Fon Lapè, m ta renmen pou tout nèg ki gen zam nan geto yo, fè lapè menm jan ak solèy, paske solèy gon lapè reyèl, si w nan kouri pou nou mèt desann anba nan solèy. Si gon kouran anlè a, desann solèy n ap resevwa nou paske latè angaje e poutèt sa Site Solèy fè lapè l ap resevwa tout moun nèt ki gen pwoblèm. Wayòm Bondye a ba Satan p ap obeyi, on sèl bagay n ap di yo taba, taba, kote, kote wayòm nan ye a, li p ap ka peri e li p ap ka janm peri. Wayòm Bondye a ba Satan nou p ap obeyi, n ap di Washington nou konprann jwèt la tande, nou konprann jwèt la. Yeah. Prezans wayòm nan lari a vle di kisa lè n konnen ou se lavalas e lavalas gen reprezantan nan KPT a pa janm di anyen sou pwoblèm ensekirite a. Bon, Lavalas gon grenn moun nan CEP a, se 9 moun li ye. Se poutèt sa w wè, gen kote n ap bouche tou, gen kote n ap retire fatra, gen kote n ap fè travay peyi a. W ap wè sèl nou menm Lavalas k ap netwaye fatra anndan peyi sa a e sitou nan Taba kote wayote a ye a. E n ap di Jean Bertrand Aristide, mè a pale pou nou, paske dènye tan an si w pa pale, latè ap detwi nèt, paske w te di sa nan kanpay la, ou te di yon dezyèm phtk se destriksyon l pral ye, se dechoukay, tiye moun, vòlè bagay nou, tout bagay ka pase nou, n ap di Jean Bertrand Aristide, ou se yon pwofèt ou e sa w te di a, se li k ap fèt anndan planèt la, ou gon mo pou di, dènye tan apokalips la fò w pale, e lè w pale, lemonn ap tande, lè w pale, Washington ap tande, lè w pale, Kanada ap tande, lè w pale.